Bonjou bonswa fanatik reyalite pam yo Jodi a mwen pote yon nouvo video pou nou ki pral fè kè nou kontan Janm toujou dil lan kòm dabitid mwen fè le maximum de mwen menm kèlkeswa jan sitiyasyon an ye a map riskem poum pote bon zen pou nou E nou konnen Semèn dènyè ki sot pase la, Tikè gen yon pakèt prim l ap bay. E sa fè anpil moun mal. E lè n ap gade, gen moun ki merite prim, yo pa jwenn prim. E lè n ap gade nan videyo sa, nou deja wè de ki djaz mwen pral pale nou. Jodi a, mwen pral pale nou de gwoup Zafèm. Nou konnen gwoup Zafèm li gen e le gran maestro Dener Ceïde, le gran chantè Reginald Cangé. Ebyen, jan n ap gade a la, n ap gade nou wè mwen mete Tikè, mete Zafèm desepsyon de lane. Mezanmi, pawòl pa pou nou. Menm lè nou pa konn mizik, men nou rekonèt sa Reginald Cangé reprezante nan etchèmay la. Nou rekonèt sa Maestro Dener Ceïde fè nan etchèmay la. E pa kont, e n ap gade e videyo sa ki rele Anvalou, S on mizik jiskaprezan pa gen mizik ki ka bat li de lane. E lè si nou si nou pral gade sou chanèl e Zafèm nan n ap wè kòmantè mizik sa a genyen anfen. Gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon èske moun Tikè yo tèt yo pa dwat? E se pa sèlman mwen menm ki revòlte mezanmi. Nou menm nou kapab kite kòmantè pa nou. E m pral fè nou gade tou nan videyo sa menm Oky James revòlte. E menm Pipo Saint Louis, m pa pral fè pèsonalite pou m di de kiyès li te pale. Menm Pipo Saint Louis di, si Tikè ap fè yon travay serye, gen moun Tikè pa mete kòm moun ki ganyan e se moun sa yo ki ganyan. Alò, mezanmi, jan m te di nou an, reyalite pa m, m toujou pote de videyo de bòn sous. Alò, si n renmen travay sa m ap fè a, se pa yon travay ki osi senp kòm bonjour. Alò, si n renmen travay la, mezanmi, nou ka ede m yon sèl jan. Se abòne avèk chanèl la, pataje epi like, kite yon kòmantè pou mwen. Pou n pa pèdi anyen k ap vini sou chanèl la. Paske jan m di nou an, tout sa k ap pase nan etchèmay la, m ap pote l ban nou lakay nou. Fè m konfyans, mwen menm mwen fè nou konfyans tou. E mwen di mèsi ak tout nouvo abòne yo. E moun ki pral abòne ak chanèl la, mwen di nou mèsi. Mezanmi, m pral kite nou tande Oky James k ap defann Zafèm. M vin pale la, m vin pran defans djaz ki rele Zafèm nan. Anfas Tikè Magazine. Tikè Magazine ou konnen w pa ka etèn moun. Si se pou etèn, se ou yo ka etèn. Ok? E ann pran, ann pran, ann pran, ann, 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 ann kòmanse pa salye Reginald Cangé. M bese m byen ba, m mete chapo m byen ba devan gran chantè ayisyen sa a. E m bese chapo m byen ba devan Dener Ceïde, gwo maestro, m fè eksperyans avè misye nan Tabou Combo. Gwo, gwo, gwo bout maestro. Misye son frè e bon, nou sanse, nou sanse wè lavi prèske menm jan. Paske nou se de nèg ki toujou ap reflechi, tout sa. Bon, e anpil respè pou Zafèm, ki soti de bèl mizik, e sa gen bon ti tan. E nou konnen kowona vin lockdown tout bagay, e nèg yo te gen pou yo te sòti, bon, e nou pa konnen, paske nou pa konnen enteryè kisa k ap pase, nou pa konn kijan nèg yo vle sòti, yo pa vle sòti nenpòt jan, e paske Zafèm nan pa yon ti bagay piti, yon Zafèm pa yon bagay rans, Zafèm pa ka sòti nenpòt jan. Bon, Tikè Magazine, kiyès ki ba Tikè Magazine notoryete pou l ap nomine moun? M ta renmen konnen sa. Kiyès ki ba Tikè Magazine, bann fatra sa yo, kiyès ki ba yo pouvwa pou y ap nomine moun? Sa se youn. Dezyèmman, ane pase, Tikè Magazine te gen lajan Vayb nan men l, li te nomine Vibe kòm meyè djaz de lane. Ane sa Vibe genlè pa bay kòb, se Kay ki ba l kòb, ou konprann? Kounya la se Kay ki meyè djaz, Richard Cavé, best artist ever. Ok. Pa gen pwoblèm. Tout sa yo, jere afè lajan w, nou konnen Ayisyen se konsa l ye, depi gen kòb, menm si sa te bon, y ap pran sa k pa bon yo pase sou li. Ok. M pa vin joure nou, m vin klase nou pou nou sispann respek, pou nou kapab sispann pou nou sispann ranse avèk talan moun, pou nou sispann ranse avèk biznis moun, pou nou sispann ranse, paske se sa ki mete peyi a kote l ye la, paske chak lè nou fè yon kaka, pa gen pèsonn moun ki vin pale avè nou, chak lè nou voye yon kaka, pa gen pèsonn moun ki fè nou bese, pou fè nou ranmase l. Ebyen Tikè, monchè, m kwè se dènyè ane, m kwè se dènyè ane Tikè Magazine, dènyè ane ou vin ak kaka bagay nominasyon w sa a. Pa gen pèsonn moun ki pral pran w serye. La a se atis la k ap pale, nou pa bezwen okipe nou. Lè Jezi te parèt nan tanp lan, li te kraze, li te brize paske moun yo t ap voye kaka. Tikè Magazine, ou voye kaka. Wè, Oky James di w voye kaka. Zafèm, nan tout dènye mizik k ap soti la yo, se li menm ki gen 2 bèl mizik ki depase kòmantè. 1. Nou pa t, Zafèm pa t bezwen pou te nomine l pou l te yon afè. Zafèm deja fè non l deja. Sitiyasyon yo ka fè ke nèg yo poko ka sòti pou yo on stage e nou konnen sa k Zafèm nan.